Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Mesdames et messieurs, mesdames et messieurs, voilà, voilà, Madame Yamile est sur la ligne, Yamile François. M pral mete li rapidman la, encore une fois, pa bliye, ba l on big shout out pou mwen, paske fò m di nou sa, se youn nan medam k ap fè yon travay amazing an Ayiti, and you know, she's like a little sister to me, and I love her, I'm proud of her, and then, m swete ke nou tout ki la branche, gade, ba l tout lanmou, ba l tout love, ba l tout valè, paske nou prale resevwa Yamile François. Voilà. Ah, allô, Yamile, tu m'entends? Oh, attends un petit moment. I think I'm gonna... The music, I have to stop the music. M di w sa, m pral fin fò nèt trè byento. Progressivement. Voilà, voilà, Yamile nan kay la. Tu m'entends, Yamile, comment vas-tu? Allô, allô, Ruth, anfòm, anfòm, et toi, quelle nouvelle? Bon, ça va, ça va. Kòman bagay yo ye an Ayiti la, Yamile? Raconte-moi. Bon, jiskavan, m ap salye tout moun ki branche anba live lan. Se yon plezi pou m avè w jodi an, Ruth, aprè yon pakèt tan. I know, hein? M vrèman kontan retwouve w sou plato an. Wi, sa fè lontan nou pa wè vre. Ou konnen, ou konnen. Nou konn pa, nou pa bezwen antre nan les détails, nou konnen. Donk, mesdames et messieurs, this is Yamile François. Yamile, jan mwen di a, se yon jèn fanm ki an Ayiti. Paske ou wè kòman m mete aksan sou jèn, paske elle est très jeune en effet. E se youn nan moun an Ayiti k ap fè yon travay ki trè pozitif e li fè pati de network mwen. Fò m di nou sa, san djòlè. Network Lady R la e bon bagay sèlman nou gen. Pa vre, pa vre Yamile? Èske m manti? Yes, yes, yes. Nou pa gen vye bagay nan network nou, e bon bagay, bon moun, bagay serye, moun edike. Ou konprann, ou konprann bagay yo. Epi bèl timoun an plis, hein? M ka fè djòlè. So, jodi a, jan m t ap di nou, Yamile se yon moun ki trè, kòmsi pozitiv, kòmsi trè aktiv, l ap fè des choses dans la communauté, li gen yon bagay ke li gen yon fondasyon ke li Fondasyon Yamile François ki pote non li, ki m poko menm ka konprann kòman fè osi jèn li kòmanse nan pat sa. But avan ke mwen menm m pa bezwen pale, mesdames et messieurs, encore une fois, pataje live la pou ka gen plis moun posib ki sou live la pou ka aprann konnen kiyès ki Yamile François e ke nou pral poze l kesyon pou manzè rakonte nou ki moun ye Yamile. Kiyès ki Yamile François? Pou moun ki pa konnen yo, ki ta renmen konnen. Ok, rebonsoir tout le monde. Kiyès ki Yamile François? Rapidman, Yamile se yon jèn diplomate de formation. Yamile gen 27 an, Yamile grandi an Ayiti, Yamile se yon jèn entrepreneur. Yamile gen yon fondasyon, se Fondasyon Yamile François k ap ede timoun defavorize an Ayiti. Pou le moman, mwen menm pèsonèlman, m te pran desizyon pou mwen te kanpe kèk aktivite nan kad fondasyon an avèk cette histoire de coronavirus. Nan lide pou mwen pwoteje timoun yo epi staff mwen, tèt pa m tou. Donk, nou te pran desizyon pou nou te kanpe kèk aktivite nan kad fondasyon an avèk cette histoire de coronavirus. Apa sa, Yamile gen Yami Store ki se yon magazen de vètman kote ke mwen vann rad pou jèn fi, jèn gason, tout sa. Si yon jèn ta renmen fre, ta renmen bèl. Ta renmen fre. Tande mo a la. Paske gen anpil ki pa fre wi Ayiti, m pa manti non. M p ap fè, m p ap voye pwent, men gen anpil ladan yo ki manke fre wi. Nou gen ti pwoblèm sa. Yes, donk, si nou bezwen jere bèl nou, si nou bezwen lè nou rive nan lari a pou tout moun ap di waw, donk n ap vini nan 95 rue Lambert, Pétion-Ville, kole ak Konpa Market. kosmetik. Se adrès Yami Store. Bon, kounye a la, avan nou rantre nan bagay sa, kounye a, byen ke m poze w kesyon, menm si m wè w pa fin twò reponn, m pral mande w. Yamile, ok, m konnen ou di m ou se yon diplomat, ou travay dans le cadre de la diplomatie en Haïti, ou te etidye diplomasi Ayiti, ou etidye diplomasi? Nan ki lekòl ou te etidye diplomasi? Mwen etidye diplomatie et les relations internationales au CEDI, Centre d'études diplomatiques internationales. M pa di m ap travay nan diplomasi non. Non, I know, je dis que tu es, ke w travay ladann, ke w pa travay ladann, tu as la formation, donc tu es un diplomate, ke w vle l, ke w pa vle l. Justement, justement, yeah, m te etidye CEDI. Ok, dakò. Donk, mentnan, Fondasyon Yamile François, depi ki lè w kreye fondasyon sa a? Fondasyon Yamile François pral gen 5 an, 25 desanm 2020, si Dieu veut. Ok. So, sa k fè ou te kreye fondasyon sa a? Ok. Pou m byen di w, mwen menm m kapab di ke mwen grandi nan yon fanmi kote ke tout moun, m te toujou wè manman m, papa m te toujou ap ede moun. Epi m kapab di tou mwen menm, m pran kote yo, m te toujou renmen timoun. M te toujou, tankou epòk desanm, m te toujou jwenn chans kote ke manman m, papa m toujou ban mwen jwèt. Men lè ke m konn ap gade repòtaj, m konn ap wè gen timoun ki nan lari, ki konn ap di ke yo te toujou reve pou yo te jwenn yon moun ba yo kado tou sa. Epi m raple m an desanm, epi m te fè yon reyinyon, epi m ap di ke m panse ke li t ap nesesè antanke jèn pou m fè yon bagay nan peyi a. Pa la swit, m reyini kèk zanmi, epi m di, men kisa ke m ap fè? Nou pral achte jwèt, nou pral bay. Epi nou fè sa vrèman, efektivman nou fè l, n al bay jwèt. Nou jis fè l konsa, san pa t gen estrikti vrèman, nou jis al bay jwèt. Epi pa la swit, m wè ke gen moun ki vin remèsye m, paran remèsye m, tou sa. Epi m di kèt. Men o depa, se te Yami Project. Si w al tape sou Facebook kounya, w ap wè diferan aktivite Yami Project yo. Ok, dakò. Epi pa la swit, lè m wè ke aktivite an li bèl, epi tou anpil moun apresye l, e peyi an tou te dans le besoin, m di, ah, m ap lanse Fondasyon Yamile François, m panse ke m ap ede plis timoun, m ap ede granmoun tou, paske objektif Fondasyon Yamile François se ede timoun defavorize an Ayiti, men pa bliye menm timoun sa yo tou, yo gen manman, yo gen papa, yo gen sè, tou sa. Ase souvan nou fè de klinik mobil tou pou nou ede paran yo. Donk m kapab di se kòmsi fason ke mwen grandi, jan ke m te wè paran m ye, toujou ap ede moun, epi mwen menm tou m te toujou gen pasyon pou timoun, epi m di m ap fè yon bagay k ap itil peyi an, e m te di tou, m pa oblije tann ke se lè m gen anpil lajan pou m fè l. Piti piti bagay mennen, piti piti grandi. Itil peyi a. E ou konnen an Ayiti, moun yo gen yon panse. Dayè, ou konnen n ap antre nan vif sijè a la, e bon, e fò m di w sa, mete w alèz, ou konnen plato sa, se kòm, imajine kòmsi nan salon lakay la nou te chita n ap pale. That's how you have to say it. Don't be, ou pa bezwen kòmsi, relax. Se nan salon nou chita la, se konvèsasyon, se mwen menm ansanm avè w. Epi, kounye a, fanatik yo ap gade. Tande. Ou konnen an Ayiti, gon pakèt moun, lè yo wè on moun antre nan, deside kreye yon fondasyon, kreye yon òganizasyon, kreye yon asosyasyon, whatever it is, e ke l ap ede timoun, yo gentan mete nan tèt yo! Ou konnen yo bon pou sa, pou yo di konsa ke se lajan ou vin fè sou tèt moun yo paske w ap itilize bagay sa pou fè l. Donk, èske ou menm ou rankontre jan de bagay sa yo? Wi, ase souvan ke mwen jwenn li, dèfwa ke moun yo fè diplomasi, yo pa di li konsa, yo pase nan lòt chemen, kote ke y ap ekri m, y ap mande mwen djòb, moun nan ka gon pwoblèm ekonomik, se mwen l vin mande lajan. Nan tèt yo, le fèt ke m ap fè èd sa yo, m ap bay èd sa yo avèk le peu ke mwen genyen, men yo menm nan tèt yo, yo panse ke se lajan ke m genyen, e sa k te fè ke moun yo plis panse ke fondasyon an gen anpil lajan, se paske m te jwenn sipò International Medical Relief, ki se yon òganizasyon entènasyonal. Ou konn Ayisyen, depi l wè blan, gen lajan. Sa vle di gen lajan, dola antre. Epi la majorite dè fwa, blan sa yo pa ba w kòb, se materyèl yo ba w. Mwen m konnen, piske m te nan bagay la tou. Yo ba w materyèl, yo ba w materyèl, e yo ba w imen tou, yo ba w yon doktè pou vini, men yo pa ba w cash, yo pa ba w kòb. Paske mwen m te ladann, m konnen. Tout afè yo, men mwen menm m pa t janm jwenn lajan. Men gen anpil moun ki panse se lajan ke m jwenn. E gen de moun tou ki ap fè screenshot voye pou mwen, yo di ke tèl lajan te debloke pou fondasyon an, Eksetera. Bon, mwen menm, bagay sa yo, m pa twò rete sou yo. Kòm ou poze m kesyon an, mwen reponn, se pa sa ki enpòtan pou mwen. Paske tout sa ke w ap fè, depi w ap fè yon bagay ki pozitif nan peyi an, epi tou, depi ke w jèn, e depi w fi ankò, w ap toujou jwenn de M avè w a 100 pou san. Kritik pozitif, negatif, w ap toujou jwenn jan de bagay sa yo. Si w ap rete sou sa, ou p ap fè anyen, ou p ap inove ditou, w ap jis bon, menm lari ou p ap pran. Paske ou ka annik pase la, moun nan chwazi di yon bagay negatif sou ou. Donk mwen menm pou m byen di w, m pa twò rete sou bagay sa yo. M jis avanse, m ap avanse. I like that, you know, m di nou, m toujou di nou sa, e mesdames et messieurs, tout nèg awkward menm jan. Wè sa l di w la, li pa gen tan pou l kite moun k ap radote. W ap pale, elle avance. Non, les chiens aboient, la caravane passe. Se konsa bagay la ye. W ap, hap, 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 li menm l gade tèt li dwat, l ap atenn objektif li. E m panse nou tout ta sipoze konsa nan lavi sa, paske pou fi, jan w di a, li ekstrèmman difisil, paske m te sou beton an, m konnen, m te sou beton an, m konnen sa moun fè m pase nan biznis, moun k ap achte nan men w pa peye w, moun k ap vòlò w, epi moun k ap, ou konprann, anplwaye k ap blo w, ah! Wè, tout sa w ladan. Depi se antreprann w ap antreprann, tout bagay sa yo ap fini. Ok. Kounye a la, bon, m byen kontan ke, felisitasyon ankò yon fwa pou travay w ap fè avèk fondasyon an. Mèsi. Pa dekouraje, no matter what, malgre tout pawòl anpil and everything, kontinye, e konprann, paske se yon bon travay w ap fè, trust me, m ansanm avè w a 100 pou 100 nan sans sa. Pa fè menm jan avè m, pa bay vag. Gade, m te tèlman bouke, m di yo, m pa kapab, Ayisyen twò engra, I'm done. But anyway. Men an pasan, genyen ki bon tou, genyen ki bon tou, gen bon Ayisyen, gen Ayisyen k ap sipòte w a 100 pou 100. Se vre, men pafwa, bagay la konn tèlman fè w mal, lè w ap reflechi w wè kòb ou sot nan pòch ou, w ap fè sakrifis, w ap, epi lè fini moun yo ap manke w dega sou tèt li. Non, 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 non. Tu comprends? Ou deside, donk mwen menm kòm m di m bay vag ou menm kontinye, kenbe la, kenbe la, ou jèn ou kapab toujou. Mèsi, mèsi. So now, m gon kesyon m pral poze w an se ki a trè business ou, ou di m konsa ke ou ouvè Yami Store. Mwen menm depi lè m konnen w, somehow, depi m konnen w, m konnen w nan bagay business and everything. Sa k fè, paske pa bliye se yon diplomat ou ye, ou te ka rete nan diplomasi, ou chache jwenn yon djòb nan nenpòt anbasad, nan konsila, menm jan tout moun ap fè l yo. So sa k fè w deside rantre nan business? Bon, ok, bon menm tou m son jèn fi ki vrèman endepandant e m renmen lajan. M pa renmen de tanzantan pou m ap mande, pou m ap mande, pou m ap lonje lamen devan moun e fò m pran swen tèt mwen tou, fòk mwen penyen, fòk mwen fè m bèl, epi tou si ke m pa gen lajan tou m p ap ka ede timoun nan fondasyon, paske tout aktivite ke m ap fè, se depans ke m fè, m pa vrèman gen sponsor avè m, donk si m pa gen lajan, m p ap ka fè tout sa ke m gen pou m fè yo. E m kapab di w tou, m poko fè la mwatye de sa w vle fè. Sa ke m gen pou m fè. M gen anpil pwojè, e pifò pwojè yo, yo rezime avèk Ayiti. M gen anpil pwojè pou peyi an, men tout pwojè yo, yo rezime avèk lajan. Donk, m te kòmanse, m te vle start Yami Store yon fason pou m te ka rantre plis. M konnen o depa, Yami Store te an liy. Yeah, I remember that. Yami Store gen 3 mwa paske nou debite le 23 me. I mean, depi ou ouvè magazen an. Yeah, 23 me. Wi, men depi konbyen tan Yami Store egziste avan ou ouvè magazen an? Oh, Yami Store egziste, m kapab di depi 2 zan. Wi, an liy. Ban m di w ti pawòl, Yamile. Anpil, talè pitit. Anpil moun toujou panse ke pou fè yon biznis ou bezwen anpil lajan. Se la mantalite, moun yo di konsa, wi, Ayiti bagay yo pa bon, nou pa gen prè, enstitisyon finansyè yo pa vle prete nou lajan, nou pa gen kòb pou nou ba. M ta renmen w di m la, an tout onètete, avèk ki kantite kòb premye bagay ou te vann epi ki deside mennen Yami Store? Premye bagay ou te vann e ki kantite kòb ou te envesti pou te fè l? Kesyon an ti jan, bon, trè laj. Ok, onètman mwen menm m ap vann depi ke m te lekòl klasik. M pral achte Doritos, m pral achte Pringles, m pa konnen si w te ko rive konnen l. Of course! Yon mak ki te rele Food Max. Food Max a Petyonvil, m te konn ap achte Doritos a 3 dola, m te konn ap achte Pringles, Lays a 3 dola pou m al revann nan lekòl mwen a 5 dola. 25 goud. M achte yo a 15 goud, epi m revann yo a 25 goud. Sa vle di m fè 10 goud benefis. Donk, m ap vann depi lè mwen nan lekòl klasik. Tout lè ke m antre nan CEDI, ki se yon lekòl diplomatik, ou konn CEDI, yon lekòl tili titi sou talon. I know. Mwen menm se youn nan moun ki toujou gen gwo valiz. Lè w wè m gen gwo valiz yo, pa panse se kaye avèk liv. M gen plis Yo pa ba nou anpil kaye a liv pase sa e la m te pran marketing relation publique, but it's okay. Se plis machandiz ki te konn nan valiz mwen, paske m te toujou renmen komès. Pou m reponn a kesyon w lan, ou pa oblije gen anpil kòb pou fè biznis. M pral esplike w yon bagay ke m te konn fè. E yon estrateji ke m te konn itilize, m ap tou bay sekrè a la paske m konnen gen jèn fi k ap tande. M te konn ap pran bagay sou entènèt, m poste, m poko menm genyen yo menm. M poste yo, sa vle di m ap teste mache a. M jis pran yo sou entènèt lan, m poste yo, epi lè yon moun mande m li, m kouri al pran yo. Se sa ke m te konn ap fè lontan. Avan ke, tout lè m te gen Yami Store, tout lè Yami Store te an liy. Paske m potko vrèman genyen an stock. Sa vle di, ou pa oblije gen anpil lajan. Se yon bagay, m te kab di se yon mit ke li ye. Anpil moun mete nan tèt yo, ou oblije gen anpil lajan pou fè yon biznis. Non, il suffit ke w fè may ou travay. Epi tou, ou ka itilize entènèt. Nou gen entènèt la, se pi gwo sous ke nou te ka genyen pou nou fè biznis nou mache. Fò nou wè bagay yo sou entènèt lan, achte yo, mande pri yo. Si se 500 goud ke nou ka fè, nou fè l. Nou fè l. Donk nou pa oblije tann se lè ke nou gon biznis, gon rèv ke w genyen, si se lajan ke w ap tann ou genyen, ou p ap janm reyalize l. Bagay yo se etap ke yo ye. E m kapab di w ke m ouvri Yami Store, m gon espas fizik, jan ke m te vle fè l la, e poko sa. E poko sa, donk m kòmanse l konsa, epi au fur et à mesure, m ap fè l jan ke mwen vle a. Paske bagay yo pa fèt an yon sèl jou. Ou konprann? Sa vle di, bon, on moun ou ka gen 1000 goud menm ou kòmanse yon biznis. E sa m ap di toutan an. Mwen menm m tèlman ap vann lontan, mwen menm m pa. Al achte douzèn kilòt, al achte douzèn kilòt nan, e kòman, e mache Ipolit, al achte douzèn kilòt mache Tabar, n ap jwenn. E konn sa moun yo pa konprann, gon bagay ki trè enpòtan nan biznis lan, bagay ki trè enpòtan nan biznis lan. Ou pa pral refè, kon jan m toujou di a, tu vas pas refaire la roue. E pa yon bagay ou pral kreye paske l gentan la deja. Menm designer ki vin avèk yon nouvo konsèp, valiz te la deja, moun nan just ajoute yon bagay ki ba l yon touch ki di se yon lòt valiz kon lòt jan. Rad la te gentan la deja, li just ajoute yon touch. Bijou a, e ou ka sezi pafwa wè rad yon designer fè, lè l al gade yon lòt designer fè menm nan youn pa konn lòt, tou de nan diferan peyi totalman. Donk, se pou m eksplike w, pa gen anyen, rien n'est nouveau sous le soleil. Pa gen anyen n ap kreye la vrèman, se bagay ki te la deja, epi n ap inove, n ap ajoute ladan, n ap manage pou, e n ap pèsonalize, si m ka di l konsa. Donk, antanke tèl, prezantasyon yon bagay, se li k tout bagay la. M te ka desann, kòman w di, mache Tabar, m achte pou 1000 goud pèpè. Pèpè yo ye. M byen pase yo, m achte sèso, m ranje yo, m mete yo nan plastik, m mete tag ladan yo. Se mwen menm ki pou ta di yon moun, m ka vann yo kantite kòb mwen vle. Paske la prezantasyon se enpòtan. Se pa kantite kòb ou genyen pou fè yon biznis, se kijan w prezante l bay moun nan. Si w vini ba yo mare chifonnen nan yon sachè, yo p ap menm ba w pri pou yo. Hein? Ki estrateji ke w pral itilize tou? Wi! Pou fè pwomosyon, pou vann yo. Exactement! Gen anpil nan nou la nou gen entènèt and everything, nou chita ap download videyo yon pakèt moun ki p ap met yon goud nan pòch nou. Gade foto atis, fè Ki p ap met yon goud nan pòch nou. N ap follow, bon, kreye yon bagay, m pa konnen, chache yon pwodui ke w panse evantyèlman ke w renmen, ke ou menm, si w te, lè w wè l, oh li bèl wi, si m te ka achte l, jan Yamile sot di w te ka achte l, ou deside w kòmanse poste l pou wè si moun ap mande w li. Lè moun mande w li kounye a, bam, kounye a w achte l ba yo, gen mil fa, e sa k fè kounye a gen bagay yo rele w. Yon bagay m te vle ajoute ankò, Ruth, paske w di ke yo toujou di ase souvan ke yo pa fè prè. Wi, yo fè prè an Ayiti. Gon pakèt, bon, m pa pral site non yo paske yo pa peye m pou m site non yo. You know that. Min business. Men, yo ka al tcheke yo, gen anpil konpayi ki fè sa. Yo pa bay anpil prè, men kòmsi si w se yon startup, si w fèk ap debite, ou ka kontakte moun sa yo, ou ka al pran enfòmasyon, pou wè si w ka jwenn prè. Bon, le pwoblèm ki a, men ki pwoblèm ki gen. Menm konpayi sa li menm pou l ba ou, fò l wè kisa w fè deja. Moun nan pral lonje w, menm si w se yon startup. Non, men se sa ke m di w wi, tankou konpayi sa yo menm yo la menm pou moun ki fèk ap debite. Yo pa ba w gwo kòb non. Menm lè w di w ap debite a, fò w te gentan wè ou gon espri d'entrepreneuriat avan w envesti nan ou. Senp. Paske ou gon, yeah, gon pwogram de kalifikasyon y ap fè w pase pou dabò pou wè èske w gen aptitid pou w ka jere lajan. Fò w wè sa w fè deja. Si mwen menm mwen moutre moun yo pa aplije m te gen 1000 goud, epi 1000 goud la m achte pou 1000 goud, 1000 goud la ban m 1500 goud, li ban m 2000 goud, epi mwen moutre men sa m fè, men sa m fè, m ap gen plis chans jwenn prè a ke yon moun ki parèt ki pa fè anyen ditou. Se sa k fè m di w, ou sipoze kòmanse. Lè w parèt kote yon moun, ok, m vle fè biznis. Ou m vle fè biznis. Y ap di w, ok, kisa w fè deja? Konbyen bagay ou vann deja? Ki biznis ou fè deja? Men si w pa ka ba moun nan kenn repons, yo pa pral ba w lajan an konsa. Paske yo gentan, si yo ta ba ou l, konn se yon kòb y ap blanchi pou kòmanse, lè yo fè w depanse kòb la. E dezyèmman, y ap gentan konnen ke kòb sa ou p ap ka remèt li l. Paske ou pa gen kenn baz. Ou pa gen kenn baz. Men èske ou menm ou te, kòm ou menm ou di m ou se, kòman, se diplomasi w aprann, èske w pran des cours ki an rapò avèk biznis? Oui, bon, la diplomatie en soi, c'est de négocier dans les affaires. Yo, ou gen des cours ke ou pran, li montre kòman pou negosye, kòman pou, kòmsi lè ke ou kite peyi an, pou al reprezante peyi ou, kòman pou vann peyi ou à l'échelle internationale. Tout sa gen rapò avèk biznis. Oui, men mentnan, du point de vue mathématique, an ce qui a trait à la gestion, la comptabilité, kijan w fè sa? Stock, you know, inventaire, inventaire, tout bagay sa yo. E m kapab di Yami Stores, li pa rezime avèk mwen menm sèlman. Mwen gen yon moun ansanm avè m, se Epiphanie François, se li menm ki jere pati kontabilite a. M pa vrèman, sa, kontabilite pa domèn mwen. Ok, dakò. M plis la avèk kliyan yo, lè yon kliyan vini, m ap eseye avè yo. Si kliyan an di m li prale nan yon maryaj, pou m chwazi ki rad ki apwopriye avèk ki tip evènman, tout sa. Ou plis, tu es, ou nan direct sale, ou nan sale, ou nan vant dirèk. Ou wè sa Yamile di la, even though Yami Store, ke se li menm ki vin avèk ide a, li rive a un point ke li konnen ke yon bagay pa, li pa bon nan domèn, li chache yon lòt moun nan, li mete nan ekip li. Mwen vle fè nou konprann, medam e mesye, nou tout ki la, ou ka kòmanse piti, se vre, men otomatikman w ap pase nan yon echèl kote ou vle agrandi, you need a team. Ou bezwen gon ekip ansanm avè w, pa met nete nan tèt ou, oh, guys, si m pa mete moun nan biznis mwen, l ap vòlè. Non, chak moun gen responsabilite pa yo nan biznis. Jisteman, chak moun gen tach pa yo, nou pa toutis, nou pa ka fè tout bagay. E se Sa ka rive, si moun nan pa la, ou eseye ranplase l, ou eseye fè sa l abitye fè a, men se pa domèn nou, nou pa toutis, nou pa ka fè tout bagay. Antreprenarya, nou menm antreprenè, nou gen bagay sa lakay nou, pafwa nou toujou panse nou ka fè tout bagay. Bon, m p ap ba w manti, m te pase nan stad sa, se paske nou pase maladi m konn remèd, ki fè m ka pale konsa. Paske pafwa ou konn panse ou tèlman you good, ou you can do anything on your own, se pa vre. W ap toujou bezwen ekip bò kote w pou avanse. W ap bezwen moun ki pou ba w konsèy. W ap bezwen moun ki pou di w, ah, entèl, m renmen sa w fè a, men logo sa pa bon non, si w te fè l konsa l ap pi bon. Paske nan, se piblik la k ap gade, paske ou pa fè l pou ou. Lè w fè yon magazen, w ap vann yon pwodui. Se pa pou ou fè l, ou fè l pou piblik la. Donk se piblik la k ap gade l kounye a. Donk fò gon moun ki eksteryè a ou menm, ki pou ka ba w konsèy pou di w konsa ke sa w fè a la, si w te fè l konsa l ap mye, paske li rive sou li d'une certaine façon. E m felisite w paske se pa anpil moun ki konprann sa pou fè diferans lè w nan biznis ou bezwen ekip bò kote w. Mentnan Yamile, ou konnen m pa jouda non men m ap poze kesyon.